Peye Lovamix 2000 dola pou l al DJ pou ou avèk lajan nan pòch mwen. Peye tout sesi pou ou. Gade madanm m ap touche tout nan men Letènèl. Lè jou a rive. Lajan sa yo son lajan ki sere yo ye Letènèl ap ban mwen yo bak. Pa gon lè Lovamix pral DJ pou ou pou se pa mwen ki peye Lovamix. Se lòtrejou lè w resi nan peye Lovamix pandan l prale Kanada avè w lan. Pandan l pral Kanada avè w lan. Li vin 17 janvye lakay mwen pou ka reprezante bèl mwen menm ki peye l. Lè fini m peye w pou vini ankò. Ou pa chante vrèman vre. M di e moun pa m ou ye m bay vag m kontan. Nou ban m on mesye k pou fè son, m fè peye mesye a 1500 dola. Li pran lajan pa t gen son vre. Ok. Malgre sa apre konbyen mwa ankò, ou di m w ap achte kay ankò, m di m ap pote on kado pou ou pou met nan kay ou. Mwen menm vin la, menm on epeng cheve ou pa t achte fè m kado, menm on flè ou pa t pot lakay mwen an, pote ban mwen. Pou te di m congratulation a on flè menm. Anivèsè m 22 janvye, menm on kat ou pa t ban mwen. Menm on flè ou pa t pot pou mwen. Met sou kòb la m peye nou an. Kama pran kanmenm, m ap priye. M ap priye pou ou, epi m ap repete tout sa yo. M ap repete tout bagay nèt bay kama epi pou m tann kama pou ou.